Medam, mesye, jodi a gen anpil enfòmasyon ki tonbe de aplikasyon CBP One nan. Si w se yon moun ki enskri oubyen k ap tann randevou o Meksik nan aplikasyon CBP One nan, videyo sa fèt pou ou. Ou ta sipoze bay tout tan w. Ou sipoze gade videyo sa avèk anpil atansyon, konsa pou pa rate okenn enfòmasyon ke m pral pataje. Chak segond konte anpil nan videyo sa. Pran tan w, tande videyo sa. M ap pwofite pou m salye chak moun k ap gade videyo sa nan moman sa la. Chak zanmi, chak fanmi k ap gade videyo sa. Youn nan bagay ke m mande pou fè pou mwen, si w poko enskri, si w poko abòne, abòne avèk chanèl YouTube sa, like videyo sa, e pataje videyo sa le maximum ou kapab jis pou ka ede yon fanmi w, yon zanmi, yon moun kèlkonk ou konnen ki o Meksik ki bezwen pran randevou pou l kapab rantre Lèzetazini. Ebyen, san pèdi tan, jan li nan tit videyo a, kòman w kapab fè pou kapab jwenn yon randevou byen rapid san pèdi tan. Sa se yon nouvo teknik mwen vin avèk pou ou, ou menm ou pral eseye l. Youn nan premye bagay w ap gen pou fè se rantre nan aplikasyon CBP One ou an. Ou gen aplikasyon enstale deja, ebyen klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap login, w ap klike sou login, w ap klike nan aksepte. Mwen fin aksepte. Mwen pral rantre modpas mwen avèk email mwen. Mwen pral rantre email mwen avèk modpas mwen. La, li rantre deja. Sa pral depann de kòman w te konfigire l. Yo voye yon kòd ban mwen, mwen rantre l. Epi m ale. La, kite l mache, ok. La, li rantre. Si w gentan konn pran randevou deja, w ap pran premye opsyon sa. Si w potko pran, si w potko konnen kòman pou fè l, ebyen w ap tou montre kòman pou pran, kòman pou pran randevou. Ou ale nan Travel, Viajero, ou klike sou li. W ap pran premye pati sa, premye opsyon an ki se Lentiera. Lè w fin klike sou li, li bagay konsa. Ou prale nan kontinye. W ap chwazi premye opsyon sa tou. Klike sou li. La w ap chwazi kreyòl ayisyen. Mwen klike sou kreyòl ayisyen. Mwen kontinye. Lè m rive nan pati sa, m ap aksepte, m aksepte. Epi m ap kontinye toujou. Ok, lè w rive nan pati sa, pou mwen menm se la ki pi enpòtan pou mwen, se la pou bay plis atansyon. Lè w rive nan pati sa, avan ke w mete lèt sa yo ke yo ba ou a, yo di antre lèt ki koresponn ak nimewo yo. Avan ke w rantre yo, men kisa w fè. Ou prale nan done telefòn ou. Ou al nan done telefòn ou, ou dezaktive l. Ou fin dezaktive l, ou al antre lèt yo jan yo ye a. Mwen wè B majiskil, mwen mete B majiskil, U miniskil, 4, H miniskil, mwen mete E majiskil, mete X majiskil, sa sipoze ye. Ok, epi mwen verifye. Ok, sa vle di li bon. Lè mwen rive la, m sipoze al ouvri done telefòn mwen an kounya. Mwen ouvri done telefòn nan. M efase bagay sa yo. Lè w fin ouvri done telefòn ou an, w ap retounen. Li make retounen, w ap klike sou retounen. Sa vle di ke ou tou rantre sou li la. Lè w fin rantre sou li, men yon bagay ou sipoze konnen. Si ou pa nan santral Meksik, sa vle di ke si ou pa apati de Mexico City, ou pa ka mande lè, si ou ta pati ou la, si ou avan Mexico City, ou pap ka mande randevou sou CBP One nan, fòk ou Mexico City, nan kapital la, oubyen ou pi wo toujou, ou pre fwontyè yo. Èske enfòmasyon sa pa merite yon like? Di m byen. Èske videyo sa pa merite yon like? Si l merite yon like, ba l yon like kounye a. Si l merite yon abòne, ba l yon abòne. Yon lòt bagay ou bezwen konnen tou, ou ka mande randevou de 9 è di maten jis rive nan 9 è di swa. Depi ou kite 9 è di swa pase, sa pral depan kote ou ye an. Si w kite 9 è di swa pase ou pa gentan mande randevou, ou pap ka mande l ankò. Sonje byen, pou mande randevou, apati de 9 è di maten, sa pral depan de kote ou ye, rive 9 è di swa. Ok? Si enfòmasyon sa te itil ou, m ap mande w pou like videyo sa. Si videyo sa merite yon like, m ap mande w pou like li. Si l merite yon abòne, m ap mande w pou abòne kounya. E al eseye fè tout sa m di w nan videyo sa. E aprè wa di m kisa ou jwenn kòm rezilta.